Je m'adresse à vous, les Haïtiens, les Nicaraguayens, les Cubains, les Vénézuéliens. J'ai un conseil important à donner à tous les immigrants. Presque tous les jours, j'entends des immigrants qui sont étonnés après avoir immigré aux États-Unis, ils disent qu'ils n'y ont pas pensé si les choses étaient comme ça avant. Ouais. Vous l'avez bien dit. C'est vous qui avez pensé aux choses que les gens ne disaient pas avant. Si vous êtes déçu par les États-Unis, c'est que vous avez trop idéalisé le pays avant d'y aller. Dans ce cas, le menteur, c'est vous. Vous vous mentez à vous-même. Maintenant vous devez arrêter de dire que les gens qui vivent aux États-Unis sont des menteurs, car ils ne vont pas tout expliquer et ce n'est pas non plus une obligation. Vous avez pensé que tout allait bien se passer dès le début. Vous avez pensé à une vie meilleure sans imaginer le pire. Vous avez pensé à un paradis sans prendre en compte l'enfer. Vous avez pensé à un salaire très élevé sans réaliser qu'il faut aller à l'école et apprendre un métier pour en arriver là. Vous avez pensé à des belles maisons sans vous dire qu'il y en a aussi de laides. Vous avez pensé que les routes étaient toutes belles. Vous avez pensé que la sécurité était assurée. Laissez-moi vous dire que la vie n'est pas facile partout dans le monde. Pensez à toutes les choses que vous avez vues dans votre pays d'origine, que vous pouvez également voir aux États-Unis et dans tous les autres pays du monde. Les États-Unis ne sont pas un paradis, ils offrent simplement beaucoup d'opportunités, mais si vous n'avez pas la patience, les bonnes pensées et les bons objectifs, vous ne réussirez pas. Vous qui avez déjà immigré ou qui ne l'avez pas encore fait, vous qui pensez encore que les États-Unis sont un paradis, cette vidéo est spécialement pour vous, détrompez-vous maintenant, car il n'y a pas de paradis sur Terre. Nou still ap tande gen anpil moun ki still gen dout o nivo de aplike pou pwogram ke nou rele eksepsyon imanitè la. E anpil moun ap pale de wi gen yon lawsuit ki against pwogram nan e ke a nenpòt ki moman ke pwogram nan ka kanpe. Wi se vre nou konnen ke gen yon lawsuit, men kòm mwen te eksplike nou dènyèman, yo klè avèk nou ke gouvènman ameriken an, espesyalman administrasyon Biden nan, ap pran tout dispozisyon nesesè pou ke li kapab konbat lawsuit lan. Sepandan, ou menm k ap swiv lan, ou menm ki genyen posiblite pou mete yon aplikasyon pou yon moun, nou pa ta renmen pou rive nan nivo pou di si m te konnen m ta fè l. Nou pa vle pou ap pèdi tan paske nou reyalize anpil moun ap pèdi tèlman tan yo pa mete aplikasyon on time ki fè ke jiskaprezan Ayiti poko ka rive nan nivo ke l ta sipoze rive pou l kapab tèlman gen moun k ap sponsor pou ke anpil moun kapab rantre. Yes gen anpil moun ki rantre, men nou konnen gen plis moun ki te kapab rantre si ou menm k ap swiv lan la ou te deside mete yon aplikasyon. Kòm mwen te di w deja, yo pa mande pou genyen anpil lajan labank, yo pa mande w pou pwouve ke w gen 5000 dola, 10 000 dola oubyen 15 000 dola labank pou ke ou kapab aplike. Yo senpleman mande pou ke antan ke yon moun k ap viv isi ou montre ke w gen sifizaman de resous. E resous lan, li kapab ale avèk kesyon yon lèt de travay, li kapab ale avèk yon kay si w genyen, yon machin, kèlkeswa byen ke w genyen ki kapab konvèti an kach, yo bezwen ke w montre sa. Se sa k fè, nou pa ta renmen pou ou menm k ap swiv, ki genyen paran w ann Ayiti, ki gen zanmi w ann Ayiti, ki gen ti vwazen w ann Ayiti, pou pa fè anyen. Epi lè pwogram nan ta rive kanpe, nou pa konnen si l ap kanpe, men si l ta rive kanpe, pou di ou regrèt sa, paske nou konnen, kòm pwovèb la di, si w te konnen, toujou dèyè. Donk nou pa ta renmen w nan gwoup sa. Se sa k fè n ap envite w ou menm k ap swiv nou jodi an, ki nan peyi an, ki gen yon estati legal, ke w se yon US citizen, ke w se yon moun ki gen green card, rezidans, ke w se yon moun ki gen TPS ki te apwouve, ke w te yon moun ki gen estati de refijye, ke w te gen yon moun ki DACA, kèlkeswa estati ke w genyen an, dans la mesure ke w nan peyi an, legal, ou kapab ranpli pou yon moun. E si jamè ou gade sa k rele poverty guideline lan, epi w gade pa rapò avèk sa w genyen, sa w touche, pa rapò avèk poverty guideline lan, pa egzanp, si w deja gen yon fanmi, ou gen 2 moun ladan l, epi w ap antre 2 lòt moun, w ap gade ou menm pa rapò avèk 4, sa vle di konbyen kòb ke ou ta sipoze ap touche oubyen genyen. Si w ta wè ke ou manke, ou ka toujou envite yon lòt moun vini co-sponsor pou ou menm. E nou osi vle pale avèk sila yo ki an Ayiti e k ap antre. Youn nan bagay ke nou vle di w, tanpri, ou menm ki benefisye de yon moun ki pèmèt ke w rantre Ozetazini, lè w vini, montre ke w apresye sa moun nan fè a. Montre ke ou itil. Pa annik rive nan kay lan, kouche, dòmi, manje epi pa fè anyen. Okontrè, fè kè moun nan ki resevwa w la kontan. Ba li ankourajman, non sèlman pou l pran w, men pou l pran lòt moun. Fè tout sa k posib de ou menm pou ke w kapab involve nan kay la. Si gen yon travay pou fè, ede. Paske an atandan ke w ap tann e sa ke nou rele pèmi de travay lan, si w nan kay la, lè moun nan te sòti, li te kite yon bagay nan kay la ki te sal, lè l retounen, pa kite l jwenn bagay la menm jan an. Antre, involve, ede pou ke moun nan kapab gen plis santiman pou ke li kapab kontinye ede lòt moun. Nou konnen gen anpil moun, yo fin antre epi yo bay lòt moun yo degou, tèlman yo pa vle fè anyen, yo pa vle leve yon ti dwa. Pa bliye peyi isi, se yon peyi kote w etènye, ou peye yon bill. Sa vle di ke lè w lan yon kay, pa bò isi, li enpòtan pou w veye anpil anpil sou kesyon bill ke moun nan ap peye. Lè w al benyen, pa fè 30 minit anba douch lan, paske dlo a, yo peye l. Si w pap itilize kouran an, etenn limyè la, yon fason pou ke moun nan pa santi prezans ou vin fè ke bill yo ogmante. Rann tèt ou itil, rann tèt ou tan ke pou moun nan tèlman kontan pou l wè ke l gen yon moun bò kote l ke l ap ede. E pandan w la, chache yon òganizasyon kominotè, olye w ret lakay, ale fè sa k rele volontarya an atandan ke w ap tann otorizasyon de travay ou. Se yon fason pou w kapab gentan prè, ou kapab gentan itil, e si w fè volontarya nan òganizasyon yo, lè w jwenn travay, yo pral mande w yon referans, òganizasyon sa yo kapab ba ou yon referans. Ankò yon fwa, se nou tout ki pou mete lamen a la pat pou youn kapab ede lòt. Nou konnen peyi nou an danje. Nou konnen peyi nou ap travèse kriz. Se pa sa nou ta renmen wè. Sepandan, se nan sitiyasyon sa nou ye aktyèlman. Donk, n ap oblije fè apèl a ou menm pou nou mande w tanpri, pa dekouraje. Pa kite paske yon moun mal aji avèk ou pou fèmen pòt la a tout lòt yo. Paske gen de moun ki genyen bon konprann, gen de moun ki gen bon santiman, gen de moun ki vle viv. So, pa kite yon moun dekouraje w. Tanpri sè m nan, tanpri frè m nan, an nou ede moun. Paske chak jou n ap resevwa anpil demand de moun k ap chache yon sponsor. Malerezman nou pa genyen enough sponsor pou nou bay tout moun. Men si ou menm ou gen chans, ou kapab. Fè l pou nou. Paske lè w sove yon moun, lè w pèmèt yon moun antre isi, nan sikonstans difisil Ayiti an, se lavi l ke w sove. Donk nou espere ke pa bò isi, ou menm ki pa bò isi, e si jamè ou ta vle sponsor yon moun men ou pa konn ki moun, ou mèt pran kontak avèk diferan òganizasyon, menm nou menm, ou kapab pran kontak avèk nou, e n ap twò kontan pou nou konekte w avèk tout moun sa yo k ap mande pou yo jwenn yon sponsor. Paske se chak jou, kòm nou di, anpil moun bezwen sponsor. E si w te sponsor pou yon moun oubyen pou de moun nan rantre, guess what? Ou kapab mete yon lòt de lòt moun ankò, paske nan pwen limit, sa depan de kisa w te mete kòm resous, men pa genyen vrèman yon limit an tèm de nonb de moun ke w kapab mete, dans la mesure ke w genyen enough resous pou li menm. Donk, nou vle di w, pwogram nan ap kontinye. Avanyè, nou sò, e pa avanyè, yè nou sòti nan rankont avèk senatè Warren. Epi nou mande pou ke yo kapab fè rapido presto pou yo jwenn kesyon pèmi de travay la. Yo menm ap eseye wè si yo kapab chanje l pou ke pandan ke w ap antre pou pèmi de travay ou k ap tann ou. Donk, n ap batay pou ou menm. Men ou menm, leve ti dwèt pa w la, fè pati pa w la. Paske konsa nou tout ap kapab ede youn lòt, e lè moun yo vini, y ap travay, yo kapab ede lòt sa yo ki an Ayiti. Ankò yon fwa, an nou mete men ansanm, an nou ede youn lòt, an nou pa dekouraje, e ou menm ki rantre, o ou menm ki swete rantre, konpòte w trè byen pou pèmèt ke moun sa a ki te sponsor w la, moun sa a ki te envite w lakay li, kapab kontan dèske l te envite w, li p ap dekouraje e l p pral fèmen pòt lan a yon lòt. Merci beaucoup, se ankò Doktè Rabaud de IFSI USA. Men ban m mande w, doktè, gen anpil moun k ap ekri, ekri mwen menm pèsonèlman, gen moun m sipoze ki ekri nou tou ki di w, madanm aplike pou mwen, IFSI aplike pou mwen, e fè l klè pou nou, èske IFSI li resevwa, donk li kapab pran moun li aplike pou yo nan moman? Non, aktyèlman la n ap batay, n ap batay e se kanpay sa n ap mennen pou nou envite tout moun ki ta vle sponsor pou yo sponsor. Men malerezman nou pa gen yon pool de sponsor ki bo ke nou kapab di tout moun vin kote nou, n ap esponsorize w. Nou gen yon fòm ke trè byento n ap met deyò, se yon fason pou ke nou envite yon moun ki ta ap chache yon sponsor kapab mete enfòmasyon nou kote. Se oka ou nou jwenn yon sponsor pou nou konekte w. E lefèt ke nou voye fòm nan ba ou, sa pa vle di ke nou pral ba w yon sponsor. N ap travay, n ap fè tout sa k posib pou nou ede, men nou pa kapab fè okenn pwomès a pèsonn moun ke IFSI gen sponsor ki pou bay moun. Men si nou ta jwenn, sètadi de moun ki ta vle sponsor, ta ap gen yon pwosesis ki di kijan pou moun kapab kalifye, moun yo ap bezwen vizite sit entènèt IFSI tanzantan pou yo konnen kijan sa fèt. Se sa. So nou gen yon fòm ki deja kreye, se paske ankò n ap chache sponsor nou poko ka jwenn ki fè ke nou poko voye. Gen anpil moun ki deja ekri, ki mande pou nou kapab sponsorize yo. Osito ke nou resevwa e nòt sa yo, n ap voye fòm nan ba tout moun sa yo. Paske fò fòm nan gen nan prè yon seri de enfòmasyon ke nou bezwen pou nou bay sponsor a, lè nou jwenn sponsor a. Pou ke nou, e fò moun nan, nou konnen premye bagay la, fò moun nan gen yon paspò. Gen yon paspò ki valid, epi fò moun nan gen yon email address ki travay. So, gen anpil kondisyon. Donk, ankò yon fwa, n ap di rete, swiv nou sou Facebook, swiv nou sou paj social media. Si Bondye ouvri pòt ke tout moun ap rele yo, epi nou gen 10 000 moun la ki di yo vle sponsor, guess what? N ap twò kontan ouvri pòt la ba nou tout ki la k ap tande. Men pou le moman, nou pa kapab fè okenn pwomès. Men kisa ou kapab di a de moun kounye a ki tande genyen de zeta repibliken ki atake pwogram nan, ki pè e kòmkwa swa yo p ap ka aplike pou moun ankò oubyen lè avril vini pwogram nan pral kanpe, ki eksplikasyon ou ka bay sou sa? Jiska prezan, kòm nou di moun yo, nou reprann pwovèb kreyòl la ki di, pi bonè se granm maten, pye kout pran devan. Jiska nouvèl òd, pwogram nan rete menm jan, entak. Se sa k fè ou menm k ap swiv, ki vle aplike, fò w mete aplikasyon an rapido presto. Mwen toujou di nou, demen pa apateni a nou menm. Sa ki apateni a nou menm se jodi a, le présent. Donk ou genyen moman sa a pou ke ou fè yon diferans, ale sou website uscis.gov lan, epi kreye yon account, epi ranpli yon aplikasyon pou yon ti fanmi, yon zanmi, yon vwazen, oubyen fè nou konnen ke w bezwen sponsorize kèk moun, n ap konekte w avèk tout lòt moun k ap mande nou sponsor. Sa vle di ke pou le moman, mwen di nou pa worry about sa k ap vini, ann nou worry about sa ke nou genyen pouvwa pou nou fè kounye a. E sa nou gen pouvwa ke nou gen jodi a, se mete aplikasyon an. Aplikasyon an gratis ti cheri, sa vle di ke ou p ap pèdi anyen pou ta di ke m te mete aplikasyon epi bagay la pa mache. Si l pa mache, li pa mache, men at least avèk konsyans ou, ou konnen ke w te eseye, ou te mete yon aplikasyon. Pou le moman, sa m di tout moun se pa enkyete yo de sa k ap vini, enkyete yo de sa w kapab fè jodi an e fè l jodi an, paske kòm mwen toujou di w, pi bonè se granm maten, pye kout pran devan. Gen moun ki pè pou yo, ki pa t vle sponsorize moun paske yo di menm swen sante se moun yo pral bay li, e m wè gen anpil nan moun ki vini yo ki vini aplike la pou masaj, pou lòt benefis ankò. Nou di tout moun sa deja trè klè, nan 4 peyi yo gen 2 ladan yo ki genyen aksè a anpil, anpil gwo benefis. Nan 4 yo, se Kiba avèk Ayiti ki genyen aksè avèk sa ke nou rele ORR benefits. Sa vle di Office Refugee and Resettlement lan, yo bay moun sa yo anpil benefis. Pa egzanp, si ou vini isi, ou vini tankou yon fanmi, ou gen pitit, menm jan lòt moun ki nan peyi an gen aksè a yon seri de benefis ke nou rele DTA bay, food stamp e latriye, si w vin avèk yon fanmi, ou kapab aplike pou jwenn food stamp. Si ou poukont ou, se yon endividi, oubyen ou marye, ou pa gen pitit, ou genyen aksè avèk sa ke nou rele cash, Refugee Cash Assistance. Li rele RCA. Sa vle di ke lè w rantre nan peyi an avèk pwogram Parole sa, ki se pwogram imanitè sa, ou genyen aksè avèk MASEP, ou wè sa byen, trè byen, tout moun ki rantre yo, depi yo vin nan ofis nou an, menm kote a, nou ede yo ranpli MASEP, nou ede yo gen aksè avèk benefis sa ke nou rele DTA. E on top of that, kòm mwen di w, nou rankontre yè avèk ofis Senatè Warren, nou pale dirèkteman avèk li, nou mande l pou l fè tout posib pou o nivo lejislatif lan, pou yo pèmèt ke aksè avèk pèmi de travay la fèt rapid, pou moun nan pa pèdi tan pou l ap fè 2 mwa, 3 mwa pou pa gen travay. So, yo di nou, y ap fè tou sa k posib pou yo pèmèt ke. papye travay yo vini rapido presto, se yon fason pou moun nan kapab al travay. Se sa k fè m di yon moun, si w fè l pou yon moun, moun nan rantre, moun nan pa pral tounen yon chaj pou ou, paske moun nan gen aksè a anpil benefis. E nou di moun yo tou lè yo vini, vin met lamen a la pat, vin ede. Nenpòt travay k ap fèt nan kay la kote w ye an, mete men a la pat. Ede moun nan pou moun nan kapab gen anpil kontantman dèske l te ede w. Paske anpil fwa nou fèmen pòt pou yon lòt pa antre, paske lè nou vini, n annik kouche, n ap gade televizyon maten, midi, swa, n ap boule kouran, n ap boule dlo, fè moun nan dekouraje. Tanpri, tanpri, ou menm ki benefisye pwogram sa a ki nan peyi an, fè tout sa k depann de ou menm pou ke w fè kè moun nan ki resevwa w la kontan. Paske lè kè l kontan, l ap kapab ouvri pòt a yon lòt moun. USCIS, yon dènye kesyon, piske m konnen w gen anpil lòt aktivite. Tanzantan pote chanjman nan pwogram nan, se de bagay moun yo pa fòseman konnen. Ou menm kòm ou rankontre avèk yo souvan, as of today, kisa nou genyen kòm chanjman nan pwogram nan ke moun k ap gade la ta sipoze konnen? So, nou mande, nou rankontre avèk yo semèn dènyè, kòm m te eksplike, nou mande anpil chanjman o nivo de fòm nan. Paske pa bliye, fòm nan, jan l fèt lan, li fèt de manyè inilateral, ke se yon òganizasyon, ke se yon endividi. So nou mande pou yo modifye fòm nan pou nou, se yon fason lè ke se yon legliz k ap aplike, lè ke se yon biznis k ap aplike, pou ke moun nan k ap mete aplikasyon an pa oblije mete enfòmasyon pèsonèl li. Pa bliye ke yon sponsor kapab yon endividi, li kapab yon gwoup dendividi, li kapab yon biznis, li kapab yon òganizasyon. Sa vle di ke kèlkeswa moun ki gen òganizasyon yo kapab ranpli pou moun nan, dans la mesure ke yo gen taks yo, dans la mesure ke yo gen income pou yo montre ke yo kapab ede moun nan. Sa se premye bagay ke nou mande. Dezyèm bagay ke nou mande, ke yo di nou ke y ap konfime, e m kwè ke yo di ke an aksyon, se si moun nan gen timoun e ke li ranpli pou timoun nan, paske pa bliye, pwogram nan pa fèt pou timoun ki pa akonpanye. Sa di ke pou ou aplike pou yon timoun, fò l gen yon adilt avèk li. Mentnan, le fèt ke dèfwa yo mande fò ke moun ki ap akonpanye timoun nan gen sa k rele dokiman legal ke yo rele legal guardianship. So, dèfwa nou konnen an Ayiti, moun nan genlè pa ka jwenn dokiman sa yo, e ou pa vle pou moun nan ta rive isi nan imigrasyon epi lè fini pou yo pran timoun nan. Se sa k fè kounye a y ap bay dwa a paran sa yo ki genyen, se yo menm ki fè timoun nan, yo gen papye pou yo konnen ke se paran, y ap bay dwa a yo menm si yo ta vle vwayaje al Ayiti pou y al chache timoun nan, yo gen dwa, nan la mezi ke yo fòk yo legal yo menm, sa di ke yo gen dwa de vwayaje, kounye a yo gen dwa pou y al chache timoun nan, pou yo antre avèk li pou evite pwoblèm nan èpòt. Men, chak jou, sa yo mande nou se fè konnen kisa k pa mache, yon fason pou ke yo kapab amelyore l. Nou osi pale de app la ke yo voye bay moun yo, paske nou tande anpil moun gen difikilte avèk CBP One app la. So, paske aparamman yo te fè CBP One nan pou yon gwoup moun, kounye a la, le fèt ke nou menm nou diferan o nivo de konpleksyon nou, o nivo de zòrèy, de fòm yo, yo di gen anpil moun ki gen anpil difikilte avèk li. Y ap travay sou fòm sa yo pou ke yo kapab amelyore l. Donk, djòb pa nou, depi nou tande yon bagay pa mache, nou fè yo konnen pou ke nou kapab mande pou ke yo mete koreksyon pou pa pèmèt ke pwosès la ale pli soup ke posib, paske se sa ke nou ap travay sou li. E dènye bagay n ap travay lan, se avèk gouvènman ayisyen n ap travay, paske nou bezwen ke wè si gouvènman ayisyen an, ki gen anpil difikilte pou l delivre paspò, pou ke li kapab pèmèt ke moun ki gen yon paspò ki te ekspire, menm si se 2 zan, 3 zan de sela, pou moun sa still kapab vwayaje avèk paspò la. Lè moun nan rive nan èpòt lan, yo gentan ba nou so. Depi ke gouvènman ayisyen an dakò, gouvènman ameriken ap aksepte l. Paske venezyelyen yo kounye a la, yo tout k ap antre an, paspò yo, anpil ladan yo ekspire depi 2, 3, 4 an. Men gouvènman Venezyela a dakò pou ke moun sa yo kapab antre, paske gen konsila venezyelyen isi, lè moun nan vle, moun nan kapab al fè paspò l. Donk se menm bagay sa la n ap mande ou menm k ap tande, ki gen koneksyon avèk gouvènman ayisyen an, pou mande gouvènman ayisyen an pou l kapab ede moun sa yo ki ta renmen vini, men akoz de paspò yo ki ekspire, ke yo pa ka jwenn paspò yo ditou, yo pa ka rantre. Si gouvènman ayisyen an mete yon dekrè pou l di ke ou kapab vwayaje, guess what? Tout moun sa yo ap kapab vwayaje menm lòske paspò yo ekspire. Gouvènman ayisyen bezwen kòb swa fè paspò sa, yo pa. Li pa pèdi lajan, paske lè moun nan vini nan peyi an, lefèt l ap bezwen gen yon dokiman ki legal. Sa vle di ke lè l rive nan Ozetazini, pa egzanp, li prale nan atravè konsila ayisyen Ozetazini an, l ap pral fè paspò la. Sa vle di ke se pa yon pèt, paske l p ap pèdi lajan, menm jan nou menm isi, lè nou isi, nou se Ayisyen, nou bezwen paspò, n al fè l, nou peye pou n fè l. Se konsa lè moun nan vini, l ap toujou kapab fè paspò la. Sa vle di ke se pa yon pèt pou li ye pou gouvènman ayisyen, paske l ap toujou kapab jwenn lajan sa a. Dakò, men genyen yon desizyon yo pran yè, petèt li gen dwa poko rive sou nou, kòmkwa moun ki soti sou fwontyè, ki sot Brezil, Meksik, ki rive, ki sot Brezil, Chili, si yo rive Meksik, yo pa t fè yon demann dazil nan lòt peyi yo, administrasyon ap depòte moun sa yo otomatikman. Donk, gen anpil moun, òganizasyon dwa moun ki plenyen pou yo. Nou poko genyen yon pozisyon fòmèl sou sa. Non, nou poko, n ap tann paske gen anpil klarifikasyon pou fè. Men pa bliye, se youn nan bagay se sa ke m ap mande ou menm k ap tande ki ka sponsor fò sponsor, paske pandan ke y ap bay dwa a moun sa yo ki rantre, guess what? Gen anpil moun ke nou pa menm wè, ke nou pa menm konnen, y ap depòte yo. Se sa k fè ou gen tout enterè posib e imajinab pou ke ou ede yon moun. Men trè byento n ap vini sou kòman, kijan sitiyasyon ye, paske aktyèlman la, avèk CBP One nan, si w nan zòn, ou pa ale dirèkteman nan otorite yo non, si w nan zòn nan, ou ka still avèk, paske nou gen plizyè moun ki vin la, se dirèkteman avèk CBP One nan yo mande w randevou, epi yo pèmèt ke yo kapab rantre pou yo vini tande ka yo. Sa vle di ke n ap swiv evolisyon bagay yo, osito ke nou konnen n ap ba w plis detay, paske nou pa janm pale sa nou pa konnen, se lè n konfime ke nou bay. Mèsi anpil, doktè. Dakò, mèsi byen.